Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Yes, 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 yes. Sa k pase? Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa mwen se Lojik, Lakay Expo. Jodi a nou pral fè yon ti review de yon video, yon ti video k ap fè aktyalite. I don't know why mwen renmen di ti. Well, anyway. Well, nou pral fè yon video, nou pral fè yon ti reyaksyon sou yon video k ap fè aktyalite pou demontre ke lè ke ou gen sa moun yo rele yon rèv, a kèlkeswa kote w ap viv la, w ap oblije chache kijan ou ka fè pou reyalize rèv la. So, se video sa nou pral gade ki pral ba nou, ki pral ba nou sa moun yo rele pwospektiv de lavi a. Gen deja lè moun yo di lè lavi a ba w yon sitwon, ou oblije l prije l pou fè yon sitwonad avè l. So, se nan sans sa nou pral eksplike video sa. Bon, nou konnen pa bliye sa, anvan show a kòmanse, nou gen kèk moun n ap chache. So, rete branche, n ap tounen talè. Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa mwen se Lojik, pa bliye, n ap chache moun ki ka kreye oubyen enpwouve yon pwodui, oubyen k ap bay kominote a yon sèvis ki ka kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan. So, Lakay Expo Online Business, Haitian Online Business Marketing Service. So, nou ta renmen ba w yon opòtinite kote nou ta renmen fè entèvyou avè w pou montre pèp la oubyen kominote a pwodui ou genyen oubyen sèvis ke w ap bay kominote a, ki k ap ba w plis exposure pou biznis ou a oubyen sèvis w ap bay kominote a. So, se yon sèl fason w ka plis konekte avè nou se vizite lakayexpo.com/pro. Nimewo, so, website la again se lakayexpo.com-pro. So, fill aplikasyon, apre sa, mete enfòmasyon, apre sa, n ap konekte avè w pou nou di w men ki lè k ap bon pou nou, men ki lè k ap bon pou ou tou. Apre sa, nou konekte, nou ba w plis exposure. Hey, sa k ap fèt, èske w konnen kèk moun ki konn bay blag, ki konn bay bon blag, ki ka bay blag pou 12 minit? Chak vandredi, n ap fè yon contest chak vandredi a 9 è sou YouTube, kote pou n chwazi moun ki bay pi bon blag la, kite audience la chwazi moun ki bay pi bon blag la. Moun ki gen premye pri a, li gen 50 dola, moun ki fè dezyèm pri a, moun yo chwazi pou dezyèm pri a, li gen 25 dola. Chak vandredi n ap fè li. Apre sa, n ap fè yon spesyal chak 4 mwa, n ap fè yon spesyal. Spesyal la se, paske ou konnen, pou 4 mwa, nou gen 15 vandredi nan pou 4 mwa. Actually, 16 vandredi, but n ap wè pou 15 vandredi, gade pou wè si w ap ka kalifye pou top 5 la. Top 5 la fè konnen ke top 5 moun ki chwazi, top 5 moun nan ki soti depi nan chak, nou fè chak vandredi, rive jiska 15 vandredi, moun ki gen top 5 la, moun ki nan top 5 la, so se li k ap kalifye pou n fè spesyal la. Spesyal la se premye pri a w ap gen 500 dola, dezyèm pri a w ap gen 300 dola. Ok? Premye pri a se 500 dola, dezyèm pri a se 300 dola. So lè n ap fè grand finalis la. Ok? Si w konnen kèk moun ki konn bay blag, oubyen ou panse ki ka bay blag, ki gen blag nan blag li, refere la videyo a. Si w ka fè l tou, refere li, tcheke kote pou ale, ale nan lakayexpo.com/blog pou mete enfòmasyon, paske chak vandredi pou n ka voye link la ba ou, pou w ka vin join nou nan YouTube chak vandredi. Ok? Senyè, I need money. M di w sa an anglè pou benediksyon an ka vin an dola. Lakay, pa bliye, Lakay Expo se angren ki agrandi rèv, slogan se fè pwogrè ke pèfeksyon. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Bay yon sèvis. Fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Lakay Expo. Fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Lakay Expo. Ann al travay. Lakay Expo. Yes, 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 yes. Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa mwen se Lojik, Lakay Expo. Chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm, fè pwogrè ke pèfeksyon. Jodi a nou pral fè yon ti review de videyo sa, k ap fè aktyalite, ki fè konnen, k ap montre lè ke ou gon rèv, ou vle reyalize l, kèlkeswa kote ou ye a, w ap fè sa k nesesè pou reyalize rèv la. So, se sa, an gwo, m panse videyo sa ye, but antoulèka n ap gade li. So, w ap gade, se like, so w ap gade, like, tankou, an long, nou ka gade ke misye anvi, I mean, misye ta renmen jwe maybe nan NBA, paske ta renmen jwe nan NBA, oubyen ta renmen on basketball pwofesyonèl. So, se nan sans sa ou, w ap gade, like, pou kèk moun ki ka konprann la, se ou wè, so, lè ke moun nan vle reyalize yon bagay, So, l ap fè sa k nesesè pou l reyalize l. So, n ap gade, apre sa. Ok. This is Nkwan Kennedy Lemaris, a young basketball player from Cameroon, Bamenda. So, misye se yon basketball player ki soti nan zòn Cameroon. So, se nan zòn sa yo misye soti. Sa di misye ap antrene pou l wè. Maybe li te ka ale nan professional basketball. Maybe professional basketball ki, maybe like, so NBA ki gen, se NBA ki, paske lè w ap gade NBA a kounya, so ou wè anpil, like, anpil basketball player ki soti nan zòn Afrika yo. So gen anpil ladan yo ki soti Azi. Si misye rèv, si e rèv li, paske lè w ap gade antrènman misye ap fè a, sa montre w ke an rèv misye se vini yon basketball player. Se sa, oubyen yon basketball pwofesyonèl li vle ye. Pou l demontre w ke, kèlkeswa kote w ye a, sa w vle ye a, ou ka ye, ou ka li, men èske w ap pran inisyativ pou travay li? Se sa ki nesesè. With dreams of one day playing in the NBA. Ah, ou se? Misye vle jwe nan NBA. Since posting his videos online, he's gained thousands of new followers. So, antrènman k ap fèt. He dreams of following the steps of other Cameroonian NBA stars, such as Joel Embiid. So, ann gade, ann gade, ann pran egzanp ki byen klè. Paske gen anpil bagay, sa, lè w ap gad videyo sa, pou mwen menm, gen yon ekip bagay ki di nan videyo sa, yon ekip bagay ki fèt, anpil moun gen dwa pa wè. Kòm m la pou m dekode li, sa m ap dekode pou nou sa k ap fèt la. So, lè w ap gade, n ap fè yon ti retounen tou piti. So, w ap gade, misye pran 5 kawotchou. So, gen anpil nan nou ki te ka itilize eskiz, pou nou te ka di la, pa eskiz, oubyen te ka itilize like, pou nou di, well, moun yo p ap dakò nou fè sa. Moun yo, oubyen tou, kòman rele moun sa? Yo konn di, kòman rele bagay sa ankò? Moun yo, oubyen tou, well, entèl p ap kite w fè sa, sa p ap kite w fè sa, sa p ap kite w fè sa. Men lè w pran inisyativ, kote like, rezilta se nan men w li ye, se travay la fò l fèt pou rèv la reyalize, fò travay sa yo fò yo fèt. Se sa ki rele fondasyon. Se sa ki rele nan tankou lè w ap egzanp, lè w ap pale tankou gen seri de rèv ou gen, 97 pousan oubyen 98 pousan oubyen 99.9 pousan moun p ap konprann rèv ou a. Men, tankou lè w fèk kòmanse, w ap fè yon seri de travay w ap fè, oubyen yon seri de bagay w ap antreprann, tout moun p ap konprann li. Lòske tout moun p ap ba w sipò ladan l. Se sa, tankou m te fè yon videyo, kilè sa, avan yè, m fè yon videyo kote lè m t ap pale de kanal la, kote la, nan montre de kanal la avèk lòt peyi ki lòt bò a, tankou Sendomeng ki t ap fè yon inogirasyon nan menm epòk kanal la ap fèt la, yo gen yon inogirasyon, yo inogire 7 biznis nan epòk, pandan se nan, nou gen kanal la ap fèt ki poko ka fini. So pou nou demontre w la, sa ki rele sipò avèk lè w pa gen sipò. So sa misye ap fè a la, se gen seri de travay w ap fè, ou p ap jwenn sipò nan men kèlkeswa moun nan. Maybe ou ka jwenn youn oubyen de moun ki ka ba w sipò. Ou konprann? Youn oubyen de moun ki ka ba w sipò a, se moun nan, paske si moun nan li gentan fè siksè nan lavi l, li konnen wout la, li konnen wout la p ap fasil. Lòske l konnen wout la p ap fasil, li wè ou menm k ap fè efò, li gen dwa anvan pou l ba w sipò a, fò l gade pou l wè èske se pa blofè w ye, e pa sou blofè w ye, e pa sou blòf ou kanpe. Ou konprann? Se yon sèl jan ou ka gade si moun nan pa kanpe sou blòf. Paske si moun nan gen, I mean, chak jou moun nan leve, oubyen chak jou moun nan leve, li kontinye ap travay sou menm rèv li genyen an. Sa vle di ke kit l ap fè lapli, li p ap fè lapli, solèy leve, pa solèy pa leve, dlo oubyen kèlkeswa jan li ye a, li still ap travay nan rèv la. Sa vle di se yon moun ki detèmine, ki gen prensip, ki detèmine. Ou konprann? Lòske moun nan gen prensip, li detèmine, e li gen pasyans, moun sa ou ka ba l yon èd. Paske ou wè l ap travay pou l vin sa l vle ye a. Si w vle ede l. Paske moun pa dwe l, ou pa dwe pyès moun. Ou pa dwe pyès moun nan mond la. Ou dwe tèt ou. Sa vle di ke si w wè moun nan ka, si w wè nan level l prale a, ou wè ou ka ede l, ou vle ede l, ou ede l, ou pa vle ede l tou sa e ou menm. Ou wè sa m di w la? Men, pou rèv ou vin reyalite, garanti w, 99.9 pousan mond la p ap konprann li. E le pli souvan tou, gen ladan ki konprann li, ki still ap mete baryè devan chimen w, ki pa ta renmen pou w avanse de li, oubyen tou like, gen de lè fanmi w, zanmi w, oubyen tou pwòp, yo gen de lè yo pa vle w avanse, yo tou ap, yo pran, dakò, li gen nan sans, se pou y ap pwoteje w, paske se maybe pitit yo, oubyen sa, oubyen yo vrèman, maybe yo gen dwa renmen w, paske gen yon seri de bagay yo pa ta vle rive w, men gen de lè tou, ou oblije fè sa k nesesè pou sa k, pou rèv ou bezwen pou li reyalize a, pou li reyalize. Alright, ann kontinye gade videyo a. Of other Cameroonian NBA stars, such as Joel Embiid and Pascal Siakam. Sa li travay, misye ap travay. Due to war causing a lack of finances and infrastructure. So, sa misye ap eksplike, misye ap eksplike kote nan Cameroon, gen dwa pa gen enfrastrikti, like, menm jan Ayiti pa, enfrastrikti Ayiti a pa tèlman nesesè, nou ta dwe, li pa nan liy li ta sipoze ye a, menm jan avèk tankou lè w ap gade tankou zòn Afrik, an Afrik yo, paske gen yon seri de bagay ki pa sou liy. Paske finans la gen dwa pa la, wout yo gen dwa pa la, oubyen tou, tankou lè w ap gade, tankou teren misye ap jwe basket la, li pa glasiye, tankou menm jan avèk yon seri de kote w ale, kote teren yo glasiye, oubyen tou kote la, lè w frape boul la sou teren an, oubyen lè w frape boul la kote w ap jwe basket la, at least, lè w frape boul la, boul la vin jwenn ou. Men lè kote w ap gade misye ap jwe basket la, si w frape boul la, boul la, le pli souvan boul la gen dwa pa vin jwenn ou, le pli souvan boul la gen dwa vire agoch oubyen vire adwat. Tankou menm jan, tankou w ap gade anlè a la, kote la, ki di la, si w ap gade l la, ki di ki sa, either I'll find a way or I will create one, but I will never create an excuse. Sa vle di ke, kèlkeswa jan l ye a, m ap chache yon chemen, si m pa jwenn chemen m ap chache a, m ap kreye chemen m ap chache a. Si m pa jwenn li, m ap kreye l. Men m p ap janm kreye yon eskiz pou m di, well, se paske, well, gouvènman pa fè sa, se paske, well, nèg yo pa fè sa, se paske, well, jan moun yo di a, well, moun yo pa fè sa, sa pa fè sa, sa pa fè sa, sa pa fè sa, se paske se sa k lakoz se m ye jan m ye a. Non, ou pa oblije itilize eskiz sa. Kèlkeswa sa w genyen, kèlkeswa resous ou genyen an, itilize l pou agrandi rèv ou vle agrandi a. Se konsa l ye. Sa se menm jan w ap gade nan videyo a, gen anpil moun ki nan Cameroun, ki nan di a, well, paske pa gen teren pou jwe basket, paske pa gen, kòman, pa gen basket, kote lè w voye boul la pou boul la antre nan basket la, pa gen kote pou moun kouri, pa gen kote, pa gen sa ki sport complex, pa gen yo. Ou te ka itilize la, kenpòt milyon eskiz, kenpòt bilyon eskiz ou te ka itilize. But misye pa wè l konsa li menm. Li di li menm, li gon rèv, li ta vle vini nan NBA, se sa k fè l ap travay, l ap fè sa k nesesè, li fè videyo a, pou l wè l ap montre travay l ap fè, li filme li, aprè sa li mete l sou entènèt la. Gen kèk coach ki gen dwa wè videyo a ki di, a, well, misye motive pou misye ta vin nan NBA. Sèl bagay nou ka gade pou nou wè, èske misye se yon moun ki, sa moun yo rele coachable. Coachable a, se èske si n ap ba misye enfòmasyon, èske l ap prè pou l pran enfòmasyon an, se pou l pran enfòmasyon an, pou l itilize fason enfòmasyon an ki ka transfòme l pou l vini NBA player l ta renmen ye a. Se sa. Konprann? Ann kontinye. Kennedy uses makeshift equipment to get his workouts in. So, ann gade, wè, gade kòman misye fè sa moun yo, gen moun ki rele l altè, gen moun ki rele li tankou like, bench. So, misye fè siman. So, li pran siman, li kole pou l fè bench kote pou l ka, ki ka ba l fòs pou l fè spò. Ki eskiz ou pral bay nèg sa la, man? Yo! Fam! Respè pou ou, respè pou ou. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Bay yon sèvis. Pa gen eskiz, boss. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Pa gen eskiz. Lakay Expo. Pa gen eskiz. Lakay. Pa gen eskiz nan sa menm la. Sa se pou misye, sa se misye demontre w, a kèlkeswa pri a, l ap ye sa l vle ye a. So a kèlkeswa pri a. Sa se, pou misye demontre w, sa se, li fè, li pran siman pou l fè, like, pou l fè bench, so pou misye ka leve fè. So, lè w ap gade ti altè ki atè a la, w ap gade sa k la atè a la, ti altè sa k la, w ap gade li, pou demontre w ke, yo, sa m panse la ke se kèk, maybe se bay kèk vye bagay machin, pull up machin oubyen whatever sa li a. Li itilize pou l ka fè spò. Paske lè w ap jwe baskèt, fò w gen fòs, e fò w aktiv, fò w gen sante. Boaz. It does not matter where you come from. L ap fè lapli. Kennedy hopes his platforms will attract recruiters so he can take his game to the next level. Ah, pa gen eskiz la menm la. So pa gen eskiz la menm la, misye moutre w like, tout sa k nesesè yo, li fè tout nèt. Ou konprann, li fè, sa misye gen, sa misye rele, gon bagay ki rele pèsistans. Misye gen pèsistans. I don't know, pa kont si misye fè chak jou tou, si misye fè li just, li fè yon videyo kote pou, epi, èske misye ap kontinye fè menm bagay la, kontinye fè menm lè ke li pa al nan NBA premye ane, li pa nan dezyèm ane, twazyèm ane, katriyèm ane, èske misye ka fè sa misye ap fè, èske misye ka kontinye ap fè li pou 5, 10 an? Sa se kesyon an. Paske gen anpil moun ki ka fè li, li ka fè l pou 1 an, li ka fè l pou 2 zan, li ka fè l pou 3 zan. Men èske misye ka kontinye fè li? Sa se, mwen se rèv misye, pou l ta rive nan NBA a. Si se rèv li pou l vin nan NBA a, paske lè w vin nan NBA a, travay la fèk kòmanse. So, gen yon seri de prensip pou l kontinye genyen yo, paske mwen panse misye gen sa yo, fokis la misye genyen li. So, antoulèka, respè pou, ou konprann? Bèl motivasyon. Yes, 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 yes. Fè pwogrè. Oh. Ke pèfeksyon. Oh, oh. Fè pwogrè. Yes, yes. Antoulèka. Ke pèfeksyon. Antoulèka. Pa bliye. Antoulèka, pa bliye, nou gen moun n ap chache, n ap chache moun ki ka kreye, enpwouve yon pwodui, oubyen ki gen yon sèvis k ap bay kominote ayisyèn nan, ki ka kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan. Si w se youn ladan yo, nou ta renmen ba w plis exposure, konekte avè nou nan lakayexpo.com/blog, nan pa, nan forward slash pro, forward slash pro, is lakayexpo.com tire pro. Mete enfòmasyon, apre sa n ap konekte avè w pou nou di kilè k ap bon pou nou e kilè k ap bon pou ou tou. Si lè yo match, apre sa n ap konekte, apre sa make sure w gen bon entènèt pou n ka fè entèvyou a. Alright? So se konsa l ye, pa bliye, nou, pa bliye pwogrè a, pa bliye, se fè pwogrè ke pèfeksyon. Chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. E pa bliye tou, si w gen kèk moun ki konn bay blag, ki ka bay blag pou 12 minit, apre, chak vandredi, n ap chache moun ki konn bay blag, ki ka bay blag pou 12 minit. Premye pri a se 50 dola, dezyèm pri a se 25 dola, men fò w ka bay blag pou 12 minit. So, si w panse w se youn ladan yo, oubyen kèk moun ki ka fè l, refere li nan lakayexpo.com tire blog. Lakayexpo.com tire blog. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pwoblèm. Fè pwogrè, ke pèfeksyon. On lòt lè wi la. Yes. Woo! Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pwoblèm. Ba yo sèvis. Fè pwogrè. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pwoblèm. Ba yo sèvis. Fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Lakay Expo. Fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Lakay Expo. Ann al travay. Lakay Expo. Bous. Lakay Expo. Hein? Fè pwogrè, ke pèfeksyon. Bous. Ann fè pwogrè, ke pèfeksyon. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pwoblèm. Ba yo sèvis. Ann fè pwogrè pou demen ka pi bèl. Ann fè pwogrè, ke pèfeksyon.